E m ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa a chak grenn moun ki pral gen pou gad videyo sa. E jodi a e lendi, lendi 19 me 2025. E m fè ti videyo sa pou mwen kontinye pale avèk pèp ayisyen an, pou m pale a konsyans nou. E pou m eksplike nou kèk bagay, paske e moun ki ta dwe plase pou e ki eksplike nou yo, moun sa yo e de vandu yo ye, yo achte moun sa yo, e ke moun sa yo pa fè travay yo. Men mwen menm, e m ap kontinye pale, menm si se nan yon dezè, sa k vle tande a tande, sa k vle konprann a konprann. E ti iletre, ti idyo yo itilize pou ki vin ap joure, e lè m poste videyo, n a kontinye fè l. M deside fè videyo a maten an, premyèman, pou mwen remèsye e konferansye, moun ki te vin bay konferans yè nan okazyon 18 me a, avèk yon pakèt jèn etidyan anba Dèlma. E m felisite konferansye yo, m felisite tout moun ki te patisipe nan konferans sa, e ke sou e enpòtans drapo nou, sou istorisite drapo a, m felisite tout moun ki te patisipe yo pou sa. Epi, pandan n ap eseye fòme jèn inivèsitè ke nou genyen nan zòn nan, pou nou prepare yon demen, m pral tande gon inivèsite Okap ki onore Didier Fils-Aimé. Didier Fils-Aimé, yon inivèsite onore l. Inivèsite ki ta sipoze yon limyè pou peyi an. Inivèsite ta sipoze avni peyi an, wi. Inivèsite ta sipoze fenomèn gangsterizasyon sa k gen nan peyi an. Fenomèn ensekirite sa k gen an. Se inivèsite a ki ta sipoze ap etidye koz ensekirite a, ki ta sipoze ap etidye rezon sosyal ki koz gen ensekirite a. Kounye a inivèsite sa, inivèsite wi, onore Didier Fils-Aimé. On vagabon, on gang, on nèg k ap piye on peyi, on nèg ki ap fè seri de kontra nan peyi a, on nèg ki entwodui e Fils-Aimé k vin avèk bagay teworis an Ayiti. Se pèp ayisyen nou pa t konn sa k rele dwòn. E Fils-Aimé k vin avèk bagay dwòn kamikaz k ap montre nou ki wout pou nou fè. E sou Fils-Aimé, yo met peyi papa Desalin nan kòm peyi ki gen teworis. Kòmsi, nèg sa yo, e fwi travay Fils-Aimé sa, wi. Epi yon inivèsite pa wè kisa pou l fè pou inivèsite a onore Fils-Aimé. Epi m tou di tèt mwen, ban m fè yon ti rale avè nou, pèp la, ban m eksplike nou sistèm nan. Paske anpil nan nou gen lè y ap di sistèm, sistèm. Ban m di nou yon bagay. Nou wè sistèm ki la? Premye moun ki dèyè l, ki ap kontwole l, premye gwo ponyèt ki dèyè l, se e loksidan. E yo k dèyè sistèm nan. Men kiyès yo itilize? Yo itilize seri de nèg ki pa ayisyen, kòm nou pè blan, epi yo sèvi avèk politisyen e ke pou bay nèg sa yo jere tout ekonomi peyi an. Laboujwazi, sa nou rele oligak yo, se yo ki gen kontwòl ekonomi peyi an. Yo sèvi a swadizan nèg nou gen ki se politisyen k ap rele tèt yo entèlektyèl. Fritz Jean nou wè k ap remèt nou sa, fè pati de entèlektyèl nou gen nan peyi an. Leslie Voltaire fè pati de entèlektyèl nou genyen nan peyi an. E tou le 9 vòlè k ap dirije peyi an, yo reprezante klas politik nou an. Sa vle di Lavalas la, e PHTK la, yo tout la. Kounye an, kisa sistèm lan fè? Lè gen eleksyon, laboujwazi gade 5 potansyèl kandida yo. Sa vle di 5 moun ki ka genyen eleksyon an. Epi yo envesti nan tou le 5. Pa egzanp, nan ka, m ap rale l konsa pou nou ka pi byen konprann. Nan ka Jovenel Moïse, Jude Célestin, Moïse Jean Charles, yo envesti nan ni, gen boujwa ki bay Moïse Jean Charles kòb, gen boujwa ki bay Jude Célestin anpil kòb, gen boujwa ki bay Jovenel anpil, anpil kòb. Lòt ti kandida ki plizoumwen yo, yo ba yo yon ti kaka aran. E yo fè l konsa pou senatè, pou depite. Lè eleksyon fini, rezilta fin bay, nèg sa yo kounye a yo te finanse yo a vin gen redevans anvè boujwa sa yo. Se sa k fè pa gen okenn desizyon k ka pran an favè pèp. Kounye a, si yon prezidan vini, ou refize koube anba lòd nèg sa yo, lè yo di w diri a, y achte diri a pou 2 gouden, yo vin vann li 5 goud. Y achte lwil la pou 3 ka pyas, yo vin vann li 15 goud. Si yon prezidan sòti pou l rebele, jan w wè Jovenel t al eseye fè l la, yo sèvi a klas politik la, sa nou rele klas politik tradisyonèl lan, yo pran tankou vagabon, tankou André Michel, yo pran vagabòn, tankou Marjorie Michel, yo pran moun tankou Rosemila Petit Frère, yo itilize Nenel Cassy ki ap finanse tout gwoup ame yo. Lè m di finanse la, se nèg sa yo, André Michel, Nenel Cassy, se yo menm ki antre nan katye popilè yo, ok, yo jwenn ti jenn gason, epi yo ba yo zam, yo ba yo kòb. Kounye a gen moun ki pral di, a, non, yo pa t ka di, yo pa t pran l. Pa bliye yon moun tankou mwen menm, m pa t gen zam ilegal nan men m. Ok, m pa t gen zam ilegal nan men m. E pa gen moun ki pote zam ban mwen mwen menm. Se mwen sibi de yon abi, epi mwen menm pa rapò avèk abi m sibi a, epi m deside defann tèt mwen. Gon enjistis ki rive m, epi swit a enjistis la, m ap defann tèt mwen. Kounye a, se konsa, nèg sa yo vin mete moun nan lari, si n pa voye Jovenel ale, l ap mouri wo, epi yo kraze, yo brize, yo kreye Fantom 509. Men, yo gon lòt tchoul sistèm nan ki pi pwisan k nan men yo toujou, ki rele Pierre Espérance, òganizasyon dwa moun isi. Kounye a, moun ka toujou di, e paske misye gen pwoblèm ak Pierre Espérance, sesi, non. Kounye a, se avèk Pierre Espérance yo itilize pou ki ap fè rapò sou moun, e Pierre Espérance li menm, kounye a itilize e bagay dwa de lòm li an pou l fè rive nan depatman deta, nan l'ONU. Epi sa w tande a la, epi prezidan si yo pa voye w ale, yo asasinen w. Kounye an, lè yo fin asasinen w, nèg yo gen kontwòl peyi an. Nèg yo achte sik lan pou 1 dola, yo vin vann nou l pou 29 dola. Nèg yo achte diri an pou 2 dola, yo vin vann nou l pou 36 dola. Kounye a, kiyès ki plase pou ki ta defann nou, pou ki ta ede nou wè sa? Se jounalis. Men jounalis ki ta dwe defann nou yo, yo achte yo tou. Nou wè madanm yo nan konsila. Nou wè yo konn gen chèk nan biwo leta. Poukisa Ti Jan pa t monte nan tèt Ezayi? Poukisa Ti Jan pa t monte nan tèt Ezayi pou l te wè yo pral nome madanm li? Poukisa Ti Jan pa t monte nan tèt Ezayi pou l wè yo pral nome madanm li nan konsila Bahamas? Pèp la sispann swiv moun nan de, k ap pran pòz jounalis yo tande. Kounye a ki bon analiz ou panse Guerrier Dieuseul pral ka fè lè madanm li nan vis konsil nan konsila Orlando? Ki inivèsite k pral gide nou lè inivèsite ap remèt Didier Fils-Aimé plak donè? Ebyen pèp la banm di nou yon bagay. E nou ka toujou viktim anba men nèg a zam yo. Pa egzanp mwen menm mwen t ap fè wout pou m moute dèyè 9 vòlè yo. Men nou itilize moun ki sanble m pou nou mete kanpe goumen anfas mwen. Vin gen anpil domaj kolateral. M ap pale mwen menm m ta pral nan primati m prale. Men nou mete moun ki sanble m pou goumen avè m. Vin gen domaj kolateral. M ka konprann sa. Men jodi a m di nou sa deja m pa bezwen moun met tèt avè m, m pa vin mande moun met tèt avè m. M mande nou pou nou leve kanpe. Paske pa gen moun k ap defann nou. Ou tande? Sistèm ki la, tout nèg nou wè, sa n ap rele jounalis, sa n ap rele inivèsitè, nèg nou wè ki pran kòs pi konn li. Al gad kisa lekòl pwodui an Ayiti. Nèg nou wè k ap dirije nou, e nèg ki pi konn li yo wi m di nou. Lè m di k pi konn li yo, nèg nou konn ap rele gran entèlektyèl, tankou Fritz Jean, tankou sesi, nèg k ap ekri liv, e yo wi k ap dirije n la. Pèp la kale je nou. Desten nou e nou k pou pran l an men. Leve kanpe. Sinon, pita l ap pi tris pou nou. Si nou pa pran desten nou an men. Ankò yon fwa, Jimmy Cherizier Barbecue. M renmen nou anpil. Leve kanpe pou n defann dwa nou.